Bonjour, bonsoir, bienvenue nan ti chita pale avèk Caroline. Mwen remèsye nou tout ki toujou branche nan ti chita pale ak Caroline, ki renmen sa m ap fè a, ki toujou voye di m ke nou renmen lè nou gen ti chita pale sa yo ansanm. Ok, donk jodi a, m gon istwa pou nou. Lè mwen te piti, manman m sòti lon grann fanmi, sa vle di li te gen anpil sè, ok? Donk sa vle di ke li te renmen pou li mennen pitit pa l yo jwe a pitit sè l. So tout lajounen m te kay matant mwen yo, menm avèk ti sè m yo. Yon jou, ok, kòm dabitid, yon aprèmidi, nou t ap pase aprèmidi an lakay matant mwen, but nou tout te la, manman m, papa m, monnonk mwen, matant mwen, epi nou t ap jwe nan lakou a. Granmoun yo chita, y ap bay odyans, men m sonje ke m t ap monte bisiklèt, epi gen youn nan ti sè mwen yo, ki, yo te jis ap jwe avèk poupe, etsetera. Epi, m wè ke te gon chyen nan lakou a, paske matant mwen te gon chyen. Epi, m wè l ap gade chyen an. Bagay la pase kankou m ta di w se lan yon fim. Tout moun ap fè zafè yo. Epi, on ti moman, se nou wè ke sè m nan ap gade chyen an, chyen an ap gade l. Men on chyen ke n abitye avè l lontan. E matant mwen an pran chyen an depi lè pitit pa l yo te tou piti. Donk, se yon chyen depi lontan ke nou konnen. Epi se gade nou gade, nou wè ke chyen an plonje sou sè m nan. Ok? Epi li mòde l bò bouch. Oh, bon, sa se premye fwa nan vi m menm mwen t ap wè ke yon chyen k ap mòde yon moun. Donk, vrèman, c'était le tapage. Kouri, manman, papa m kouri lopital pou yo bay sè m nan piki antitétanos, pou l sitire, etsetera, etsetera. And then, sè m nan te vrèman pè. Kounye an, sa ki pase? Monnonk mwen di, bon, si chyen an, n abitye avè l depi lontan, epi li just rete, li kouri sou sè m nan, li mòde l, petèt chyen an gon pwoblèm. Li di, bon, n ap oblije, jan yo di an anglè a, put the dog down, sa vle di ke n ap oblije tiye chyen an, paske petèt ke li gen laraj, petèt nou pa konprann reyaksyon l lan. Men m sonje ke sa te vrèman atriste monnonk mwen, paske se yon chyen ke li te renmen, ke l abitye avè l. Men, ou konnen, depi yon chyen fè yon reyaksyon konsa, ke w pa ka esplike, yo mete chyen an dòmi pou letènite. Epi, lè ke yo fin fè sa, yo tiye chyen an. Epi, ma sœur qui est en train d'expliquer, bon, li pa vrèman konprann sa ki pase a, men li jis sonje ke l te gen yon ti bout zo lan bouch li, paske l t ap manje yon kwis poul, epi ti bout zo a, ti bout zo a, ti bout zo a, epi m pa konnen sa ki deklanche li menm ki te gen ti bout zo a lan bouch li avèk chyen an, men alafen, lè w vrèman analize sitiyasyon an, chyen an jis ale pou l pran zo a ki te lan bouch sè m nan. Ok, mwen dakò, petèt se pa yon reyaksyon nòmal de yon chyen, se pa yon reyaksyon tou lè jou, men li la, l ap manje zo a, l ap manje zo a, ou konnen l te piti. Donk, alafen, nou tiye chyen an pou anyen, paske li pa t vrèman atake, li pa t vrèman atake ti sè m nan. Li te jis bezwen pran bout zo a. Poukisa m rakonte w istwa sa a? Se paske, èske w konnen dan lavi kourant, se yon bagay ki pase souvan? Ou wè reyaksyon final la. Ou wè pwodui final la. Ou wè ekla a. Chyen an anraje, li mòde, 10 bagay. Men, nou pa janm pran tan pou nou analize oubyen pou nou mande poukisa chyen an reyaji konsa. Petèt ke anvan ke yo te tiye chyen an, si monnonk mwen oubyen granmoun yo te pran tan pou mande sè m nan, qu'est-ce qui s'est passé exactement? Poukisa èske chyen an te jis plonje sou ou? Sèl sa nou wè, se ke li te plonje sou sè m nan, san deyò, nou oblije al lopital. Men vwala ke se paske li te gen yon zo lan bouch li. Donk gen anpil moun ke w pral rankontre sou chemen w ki pral just kondane w, yo pral just paske yo wè bagay final la, yo pa poze tèt yo de bòn kesyon, epi yo jis derape. Fò ke yo, jan yo di, put you down, put the dog down, paske chyen an anraje. Men m vle di w ke nan lavi, tout bagay se aksyon, reyaksyon. Sa vle di ke lè w jete yon wòch nan lanmè, ou wè li fè rip la, pa vre? Li fè ti vag. Donk, anvan ke ou jije yon sitiyasyon, oubyen anvan ke w kondane, ou mande kesyon. Toujou mande tèt ou, poukisa? Paske m pa kwè, amwens egzakteman ke chyen an ta gen laraj, oubyen ke l ta fou, pou li ta jis plonje sou mèt li, ou sou yon moun ke l konnen, konsa. Men nou pa gen mantalite sa a. Nou sèlman renmen wè sa k ap fè bwi, epi kounye an nou derape, nou kouri avè l. Se pou sa jounalis se moun ki konn vrèman eseye dekòtike sitiyasyon, paske yo aprann yo poze de kesyon e poze la bòn kesyon. E menm nan lavi kourant ou tou, lè yon moun ap fè yon bagay, toujou mande w, poukisa moun nan ap fè sa? Pa paske w oblije, m ta di w, mefyan de tout moun. Men fò w toujou poze tèt ou kesyon, fò w konprann, fò w make sure ou konprann anvan ke ou plonje, ou fè yon aksyon. Lan ti istwa pa m nan, kounye a jodi a, m kwè chen te rele Whisky, Whisky ta petèt la toujou. Pauvre Whisky, rest in peace. Men, li pi grav lè se nan lavi kourant e ke y ap fè sa avèk de moun. Donk, poze la bòn kesyon. Dekòtike. Eseye konprann poukisa yon bagay fèt. Anvan ke w kouri avè l epi w fè yon tole, poze tèt ou kesyon. Se te Caroline Fanfan avèk yon ti chita pale avèk Caroline. À la prochaine! Bisous mes amours.